Ay, cheri! Bebe, ou pa t ap leve maten an? Ah, ou konnen m te fatige, bebe. M gentan leve m fè manje. Oh, ou gentan fè manje? Wi. So, se pou sa ke m renmen w anpil la, wi, menn. M renmen w tou, bebe. Wi, menn. Enben, bon, met yon ti dlo pou mwen pou m benyen, apre sa pou ban m manje a m ka manje. Enben, ok, cheri. Ok, m fini wi, cheri. Enben, ok, bebe, men manje a, wi. Ok, mèsi amour. Mèsi cheri. Men, m ap met nan bouch wi. Manje a bon cheri. Ou konn madanm ou fò tou. Ah, m konn sa. Ok, so men, mwen prale wi. Ou prale wi bebe. Ou konn travay la kòmanse bonè, so m pap ka rete. Enben ok cheri. N a wè pita? Ok, bizou. Mwa. Mesye, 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 sa k gen la? Yo, MJ. Oh. Gen menm. Mesye, gad lajè MJ, mesye. Wi, men. Mesye, m gon bout fanm k ap okipe m la. Fanm nan tèlman, ou konn kiyès, Sonson? Wi, papa. Ah, monchè. Wi, frè. Fanm nan tèlman anfòm atis. Monchè, ban m di w, panse tan sa, papa, m pa ta swete w fè fanm sa fache non, men. Ou mèt poze w. Ay di, sèl fanm nan di l pou l genyen, pa gen lòt ankò? Evidamman, men. On sèl li dwe genyen. On sèl fanm pou m genyen. On sèl li dwe genyen. Wè, mesye, twa fanm pou m genyen, twa fanm. Ay, ay, ay. Mwen, m gen kat la, mwen menm. E m pral chache yon senkyèm met sou li. E, pale Senyè, pandan se tan. Ou konn ti fanm gwo bouda, demwazèl gen machin nan. M bay, ki ti fanm, ki ti fanm? Manzè gen gwo bouda menm, so. Kòman l rele? Lovka, Lovka. Ah, bon, men kay manzè tou la menm. Oh. Ou bezwen rive sou manzè? Oh, tèlman bezwen rive sou manzè. Yo. Gwo bouda sa fò m tòt tòt li kanmenm. Yo, zanmi. Piga madanm MJ konnen se ou k ap fè fanm pou MJ non menm. Kòman ou toujou ap pran so menm? Non, talè a m sot tande w di ou gen 4 fanm. Nèg la pa, si l pa gen matirite pou l jwe 4 fanm yo, Ah, wè, depi misye nan basen, m pa p met pye la ankò, tande. Yo, sa m di w la se sa, Eh, talè, talè, nèg sa yo pa sere wi. Ou ki pa nèg yo ka pran M di l e 3 fanm pou m gen. Misye marye wi. Grenn sa m gen nan kay, a pa anyen non. Fò m gen 2, e menm m pa ka marye. Kòm m pa prete MJ, pita m ap ba w kontwòl manzè, tande. Yo, bezwen kontwòl li gratis. Bon, m di w m ap jere kontwòl manzè. Lage. Anben ok, yo. Pale Senyè, n a pale an demen. Anben ok, freo. Ok. Kiyès sa? Lovka. Oh, Lovka antre non. Mesye gade yon moun. Mwen pitit. M pa janm wè w. Mesye, mwen k pou ta di m pa janm wè w. M ap marye ou pa zanmi non. E la mwen pa t zanmi m vre Lovka. M pa t isit non, m te Sendomeng wi. M ap marye ou pa vin nan maryaj mwen. Ou konnen si m te la m t ap vini. Paske m te Sendomeng. E lè m antre m tande w te marye. Mezanmi gade jan fi a bèl. Kot, an palan de sa, kòman mariw la ye? Oh, nèg sa, nèg sa, li la, l al travay. Nèg sa tèlman renmen m pitit. Anfen, nèg sa se love maten, midi, swa. Mete sik sou bonbon m cheri. Ah! Manti. Wi. Jan te renmen yon nèg k ap met sik sou bonbon, bon jwenn. Bondye fè w te konnen m sè m. Men pitit, m p ap rete non, paske ou konnen m gon bagay m pral regle, m p ap ka rete. M te pase wè w, m ale. Bondye fè w konn kay la kounya, m ap tann ou wi. N ap wè, n ap wè. Ebyen ok madanm. Oh, sa pa Lovka? Lovka! Lovka! Oh, kiyès k ap rele m nan? Oh, Maflo, kòman w ye pitit? Oh, m pa janm wè w. Kòman w ye pitit mwen la? Kòman w fè vin bèl konsa pitit? M pa t isi non, m te Sendomeng wi. Sa k fè m wè jan a, ou gon nèg ki sou ka k ap met sik sou bonbon w. Ah, ou konnen. E m pa janm wè w. Ah, m la. Sa k regle menm madanm? Ah, ou konnen m la. Ou konnen, bon, m antre Ayiti la. Bon. Jan Ayiti pa bon pitit, sa w vin fè Ayiti? M la. Ebyen, e wè mwa pase la m rele w jis. M ap ba w nimewo, wa rele m. Pa gen pwoblèm, ban m nimewo a non. Pran telefòn ou non. 34 50 01 10. 34 50? 01 10. 01 10. Ok, m ap rele w tande. Ebyen, ok madanm, m ap tann yon apèl ou wi. Ebyen, m ale wi. Dakò cheri. Bonswa cheri. Bonswa bebe. Oh papi jodi a m remake w vin ta. Ah cheri ou konnen e pa fòt mwen non men se direktè travay la wi ki fè m anreta konsa lakay mwen pou m vin lakay mwen. Humm ou fatige m al prepare yon ti dlo pou ou pou w ka bwè. Vrèman fatige la bou. Bebe ou konnen m renmen w. Ah cheri ou pa bezwen fatige ou pa gen anyen pou fè m kite w. W ap toujou nan kè m w ap toujou nan panse m ok. Mwah. Ok mwah. Oh baby m pral dòmi wi. M konnen w te fatige aswè m pap dòmi non. Ok, ann ale. Bonne nuit bebe. Ok, ou menm tou cheri. Bye. Oh, gade, e pa gen toujou. M pap reveye madanm mwen non, m ap sòti. Paske m tèlman gen wout pou m al fè la, jodi a la fò m rankontre a Pale Senyè, pou m fè l gen ban m kontwòl ti bitch la. Papi? Bebe? Cheri? Oh, pa di m bebe soti, l pa di m. Oh, m pa kwè l t ap fè m sa. Kòm yè swa l te fatige, petèt li ka soti bonè. Travay sa ap fin a vye malere m nan. Oh oh! Pale Senyè, sa t gen la menm? Ah. Hey! Sa t gen la atis? M pa kwè dèyè fanm nan ki te vin la grann bonè sa. Gade misye. Dèyè manzè m vin la, wi. Oh, bon kot, manzè al travay wi menn. L al travay? Enben, kilè ou panse l ka vin la? L ap sot travay a 5 è menm. 5 è? Ah, m ap oblije fè sakrifis la, wi. M ap ret la, tout tèl pa 5 è m p ap deplase. Anben oke, anben n ap tann li menn. Bouda sa fò m manje l atis. Anben yo, gade fòm bouda fanm nan gen menn. Manzè anfòm vre menn. Hey, yo. Genlè e pou li, pou manzè te fè mizik, manzè mate boum, manzè mate boum nan. Manzè anfòm vre menn. Pa pale, sere koze w atis, sere koze w. Ah, anben oke, a 5 è. Wi, a 5 è. Anben m ap fè yon vire la, lè fini m ap vin kote w frè pa m. Anben oke atis. Dat sa menn, ou gen ban m fò deplase la menn. Oh, oh, pou m deplase, kote m prale? Manzè w ap tann toujou menn? Wi. Yo, m pa di w bouda sa, fò m manje l kanmenm, fò m souse po dyòl fanm sa kanmenm, frè m. Ah, ou gen pasyans men machin nan tou ap vini menn. Oh! Ou wè gwosè machin manzè? Se ki mwayen menn? Oh, manzè anfòm. E, e, kote l ap antre la? Oh. Ay lakay li menn. Ou wè gwosè manzè ap travay wi menn. Yo, m pral jere prestans la. M pral met tout bagay sou kontwòl nèt. Ah ben mwen m pa rete. W ap ban m sa k tonbe. M pa kwè w ap fè bèk atè non. Menm pou jwèt monchè fè bèk atè. Anben oke frè pa m. M ale. Wi menn. Anben oke. N ap ale menn. Pa gen pwoblèm. Oh waw gad yon bèl ti gason. Nèg sa fòm genyen l kanmenm. M pral fè yon jan m lage kle m atè pou m ka genyen nèg sa. Cheri, cheri. Demwazèl? Wi mesye. Ou lage kle w atè wi. Oh mèsi, m pa gen jan de moun sa yo ankò Ayiti non. Waw, an pasan m felisite w pou bote a. Oh mèsi. Kote w rete bò isi an? Mwen rete pi wo a la, e ou menm? M rete pi ba a. Mwen ka konn non w silvouplè? M rele Lovka. Lovka? Oh, wi. Joli non. E ou? Non pa m se MJ. Oh, joli non. MJ. Ebyen, anchante MJ. Ok. Ou marye oubyen? Non, m selibatè. Selibatè, menm jan avè m? E ou menm? Mwen selibatè. Ok. So, mwen ta renmen se mwen menm ki pou ba w bag la. Ou serye? Wi. Oh! Premye fwa m tande yon nèg di sa wi. Oh, premye fwa yon nèg di w bagay sa? Wè. Anben ok. Nou pap tèlman pale anpil paske m prese. So, ou ka ban m nimewo w? 44 90 50 38. Ok, mèsi. Lovka, pa vre? Lovka. Ok. Ok, demen si Dye vle m ap rele w. Pa gen pwoblèm, MJ. Planifye yon randevou. Ebyen ok, MJ. Bòn nwi, bizou. Ok, mwah. Bonswa. Oh, bonswa bebe. Sa w gen w fache konsa? Ou wè m fache? Ou vin la tou move, menm bo pa bo. Ki bagay bo sa w ap pale la? M di w m anvi bo? Gade, met yon ti dlo pou mwen pou m benyen, si w gen yon bagay pou mwen pou m manje l, ban mwen pou m ka manje pou m ka al dòmi. Cheri, w ap tann mwen, jodi a fòk nou pale wi. Kisa nou pral pale la? Pase m wè w chanje nan kay la, e pa t konsa w te ye MJ. E pa chak jou pou m vini pou kè m kontan non. Fò w ka konprann mwen tou. Sa m fè w? Mwen pa konnen, e ou t konnen. Oh, gade, lè a gentan rive sou mwen pou m sòti. Ban m ale tande. Alo? Alo, se kiyès sa? MJ, oh, Oh, MJ, kòman w ye? Anfòm, bebe. Kòman w te pase Oh, dat m ap, m byen wi. Dat m ap tann ou lakay la, la ou pa janm vini. M gentan prepare bagay yo pou ou wi. E vre? Wi. Anben ok, m ap vini kounya. Anben ok, cheri, m ap tann ou. Anben ok, dakò. Bonswa cheri. Ah, bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ou ap antre? Wi, m ap antre wi. Men antre non. Ok. Kisa w ap bwè la? W ap bwè wiski oubyen chanpay? Non, ou mèt ban m yon ti dlo. Men ok, men non. Ok, mèsi. So, jodi a la, m gen yon bagay mwen vin ofri w. Kisa l ye la? Cheri, pa fè kè m kontan non, kisa l ye la? Ou vle konn kisa? Wi. Ok, fèmen zye w. Ok, poukisa? Fèmen zye w mwen di w. Ok, m fèmen je m. Ok, ban m men w. Ok, louvri zye w kounye a. Oh, OMG! Ou mande m maryaj? Ah, ou sezi. Oh, ou serye? Wi. Oh! Oh my God! Premye nèg wi k mande m maryaj MJ. Se vre? Wi. Ebyen, so, n ap planifye maryaj nou 23 desanm. Ebyen, ok cheri, m ap fè moun wi. M pral di manman m sa, m ap di tout fanmi m sa. Ou mèt di tout fanmi w sa nèt. Mwen m ap di tout zanmi m sa. Paske fò nou fè yon bèl maryaj. Ok cheri, ou fè kè m kontan. Ok cheri, se sa m te pase di w, so m pa prete non. Wi, pa gen pwoblèm cheri. Ok, je t'aime! Mwa, mwa. Ti Fefe! Ti Fefe! Wey, wey! Sa genyen menm? An men nèg la wi. Sa ki, gade, kidonk, sa k regle menm? E jodi m pa wè w menm, sa k genyen menm? M la, m la, frè. Feblès, feblès. E sa mwen wè figi w fennen, sa k genyen figi w fennen nan eta sa konsa? Veritab, jodi feblès touye, touye Ti Fefe nèt. Feblès touye w? Wi. Sa ki, Tonnè kraze, enben w pran nan cho. Enben mwen menm, m gen madanm mwen k ap ban m souse yon diri chak maten. Kidonk si w te pre, m ta ba w yon ti bagay, men. Ou pran nan cho, ou pran nan cho. Ban m di w yon bagay, konbyen tan w genyen ou grangou konsa? Ay, m fè jounen san manje, lanwit san manje. Jounen san manje? Wi, lanwit san manje tou, wi. Men si kidonk si w fè jounen san manje, bwa kou w gentan long konsa w ap mouri. Tann, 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 ban m di w yon bagay. Wi. Sa e pa MJ? Wi. A pa MJ vre? Se li! Tann, tann, m konn tande l marye. Wi, m tande yo di li marye ak yon bèl ti fanm, yon bèl ti demwazèl. Kidonk, madanm di pran nan zen, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè sa? Sa p ap rete nan boutèy nwa, se nan boutèy blan n ap mete l. Ou konn sa m di w la? Non, n ap mete l nan boutèy nwa. Nou pa ka di sa. Nou pa ka di sa. Nou pa di afè moun. Ou vle di n ap kite l nan boutèy nwa toujou? Nan boutèy nwa, n ap Pa gen danje, enben mwen m ale, m ale, m ale, m pa mete nan afè moun. Nou pa kite m di wè nou. Mèsi anpil. Gade yon tenten mesye. Pou manzè, li ka panse m renmen li. E kwè wè gwo bouda l la m bezwen tòt tòt. An aprè pou m lage l. Ou menm li panse m renmen li. Oh! Manzè se gade yon bèl ti demwazèl, gade yon ti bout fanm. Rete. Gad, manzè gen gras anpil wi. Ey, demwazèl, demwazèl! Demwazèl! Wi, se mwen, mesye, kijan m ka ede w silvouplè? Bonswa, demwazèl. Bonswa. Kijan m ka ede w silvouplè? Ah. Yon bèl timoun tankou w. Imajine w, yon bèl timoun tankou w. Epi pou sovaj konsa? Jis non. Mwen panse w te ka pi saj. Non, mwen pa sovaj, se jis mwen mande w kijan m ka ede w, mesye, silvouplè. Ok. Mwen m pa sovaj, m pale trè saj. Ok. Mwen panse w ka ede m plizyè fason. M ap tann ou. Premyèman, pou ou mwen gen yon chay lanmou sou kè m, mwen ta vle se ou menm ki pou ta ede m pote l. Èske w panse m ap ka pote l sou do? Ah, cheri, w ap pase m nan betiz. So, tande, mwen renmen w anpil. E toujou konsa. Wè, premye fwa mwen wè w, ou vrèman nan sans mwen. E toujou konsa. M pa kache di w. Wè, si toutfwa m ta renmen ansanm avè w, m ap prèt pou m fè tout bagay pou ou nèt. E toujou konsa. Mwen serye. M serye tou. Enben, w ap aksepte? Bon. M pa gen chans non, men m pa ta swete w fè m soufri. Non cheri, ou pa bezwen pè. Pa gen anyen ki pou fè m fè w soufri. Paske m renmen w anpil. M ta swete sa kòm mwen pa gen chans. Enben ok. So, ban m nimewo w pou lè nou wè pou n ka pale. Pou m ka rele w, pou n ka toujou pale. Ok? Ok, ban m ba w nimewo a. 34 50 01 10. Ok, mèsi cheri. Mwa. Ok. Ok. M ap tann apèl ou. Ok cheri. Gade yon ti fanm gentan. Gade yon ti fanm gentan jwenn la. Ti Fefe, Ti Fefe! Woy, woy! Sa k genyen menm? Anba nou gason m. Mwen se m ba yo ditou non. Tann, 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 Ti Fefe, sa m wè la. Oh, apa MJ. MJ kilè gon lòt ankò? Non, kidonk se sa m wè la, sa pa ti bout kout la? Oh, ti bout pilon. Ala doudou ti bout pilon. Sa resi pap ka pote konba madan MJ. Ti bout fanm sa kout sou konn yon ti bout choukèt epi l al konbat MJ. Pa gen jwèt, pa gen bagay. Sa nou resi pap ka kenbe l. Gade kidonk, ou wè talè a, m te di w sa talè a n ap mete l nan boutèy nwa, sa resi pap nan boutèy nwa, sa e nan boutèy blan l pral ye. Nan boutèy klè nèt. Ann ale, nou pral pote dwat, nou pral pote plent ale dwat. Ban m devan, ban m devan. Ann ale, pa gen danje. Ban m devan. Kisa? Ti Sonson e ti Fresnel? Mwen m ap ti Fresnel, ti Sonson. Kisa sa sa? Ebyen antre non. Bonjou madam, kòman w ye wi? Bonswa madam. Bonjou, bonjou. Kòman w ye menm? Mwen byen. Bon kidonk madanm son plent m vin pote la. Ou pa konnen dispoze madanm? Non sa k pase? Si w gen bagay w ap di m, di m nou fini. Hein? Non kidonk si w konnen dispoze, m pa vle al di w sa nan kòlèt ou pase bagay sa e li ka fè w mal wi. Sa k genyen? Mari m mouri? Non kidonk madanm koute, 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 koute byen sa m ap di w la. Oh nou prèske rete kè m la. Si n ap pale, pale nou fini. Wi madanm, kè w pa byen sote. E se maten an m wè Maro MD k ap peze yon gwo fanm sou yon bout machin lòt bò. Wo, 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 wo. E pa MD w wè, e pa mari pa m nan w wè. Se pa li menm? Se pa li menm. Nèg mwen gen sèlman mwen menm. E dayè m pa vle pèsòn moun pote m plent pou mari m. Ok? Piga moun vin ban m tripotay sou mari m. Sa non nou pa tou swe tou bouche granm maten sa, pye nou tou sal vin antre nan salon moun, epi se tripotay nou vin bay sou mari m? Silvouplè, silvouplè, wowowo. E pa diskisyon n mande w. Nou di w nou wè, nou wè jenòm nan ap peze yon bout, yon ti bout pilon. Ok, ok, ok. Silvouplè, rann mwen sèvis ou mèt ale. M pa bezwen anyen. Nou mèt wè l ap peze pa di m anyen. Dayè mari m. Ok, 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 ok. Mèsi, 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 mèsi. Oh la la. Mezanmi, granm maten sa, m apèn gen 2 zan a mari m, hein, pou moun pa wè granm maten sa ki te vin bay tripotay sou li, mwen m èvè moun ki, pe enpòt li te wi, pe enpòt li te non, mwen m pa bezwen kenn tripotay sou mari m. Oh, Manflo pitit, kòman w ye? M anfòm wi cheri, e ou menm? M pa janm tande w. Apa depi lè m ba w nimewo a Manflo, tout rele m rele w e toujou te m jwenn. Ah, ou konnen nou gon vye konpayi nan peyi nou an. Ah, pitit, an palan, m pral marye wi. Kisa pitit, m kontan wi. Wi, m pral marye cheri, ou m bay fi donè wi. Oh, mèsi madanm, mèsi. Kòman nèg ou a ye menm? Anfòm wi pitit. Kòman nèg ou a rele? Ah, MG wi. MG? Wi. Nèg mwen MG l rele tou. Kisa? Kòm. Piga nou pran menm nèg non. Kòman, ki gwosè MG, ki jan MG w lan ye? MG pa m nan, li yon ti jan gwo, epi tou li gen gwo cheve, men li pa tèlman gran wotè. Oh, sa MG pa m nan w ap pale la, Maflò? M pa kwè. Oh, depi lontan w toujou ap pran mari moun, Maflò? Mwen toujou ap pran mari moun. Bon, kòman w fè konsa? Pa gon mennaj m gen Maflò w pa janm pa pran? M ta di e nèg ou an ki pi pa bon, paske e nèg ou an ki vin koze ansanm avè m, paske M pa t jwenn li devan baryè lakay li, m pa t vin jwenn li devan pòt lakay li. Men nou menm fanm Pòtoprens nou twò bouse. Nou genlè fè pè makomè. Oh, konsa w te ye la Manflò? Wi, paske m panse se li menm ki jwenn mwen sou chemen m, li kanpe m, nou, li pale ansanm avè m, mwen renmen ansanm avè l, men m pa kwè m te konnen se nèg ou l te ye, si m te konnen e nèg ou l te ye, m pa t ap menm pase bò kote l. Oh, fè m sezi Manflò, m pa t janm panse w te zanmi m. Depi tann dat sa w zanmi m Manflò, kounye a w pran nèg mwen nan men m? Non cheri. Se nèg ou an ki pi pa bon. Si nèg ou an te konnen l te renmen w. Je chèch anpil epi w ap pale anpil avè m la Maflò. Paske m pi dous pase w, si m pa t pi dous pase w, li pa ta ka kite w pou l vin dèyè yon lòt fanm deyò. Ou pa ka pi dous pase m machè. Non, si m pa t pi dous pase w, si m pa t pi dous pase w, m pa kwè l t ap vin dèyè m deyò. An palan de sa, men l ap vin la.